Finalement, une seule émission fait vibrer les réseaux sociaux, Techno Info. Techno Info, c'est une émission qui vous apporte une connaissance sur la technologie et de l'informatique pour mieux comprendre les avantages et les enjeux du domaine. Vous aurez toujours hâte d'être branché à cette fameuse émission tous les mercredis à partir de 7h PM sur tous les channels de Média 307. Cette émission est sponsorisée par Sido Techno, Geffrard Academy of Business and Communication. Techno Info, bien sûr, on est tous d'accord. Bonjou, bonswa tout moun, kèlkeswa kote w ap koute nou, donk n ap fè w konnen se nevyèm sòti emisyon an ki antre lakay ou jodi a, e n a pral fè w konnen kòman w kapab pwoteje kont viris enfòmatik e pwogram malveyan yo. Men avan tou, n ap fè w konnen ke emisyon sa se yon emisyon ki patwone pa Geffrard Academy of Business and Communication, pi gwo ekòl pwofesyonèl nan plèn nan la. Li patwone osi pa Sido Techno, ki se firme de consultation technologique, e dènyè patwonaj nou se Satisfaction Décor, youn nan konstriksyon ki la k ap ede w nan sa ki gen rapò a dekò, nan sa ki gen rapò a sèvis tretè, Satisfaction Décor. E nou menm nou la pou nou bay sèvis la. E s on bout tonton emisyon ki reyalize, ki patwone, ki pwodui nan Media 307. Jodi a, mes chers amis, n a pral pale w de kisa ki rele viris enfòmatik yo e pwogram malveyan yo, oubyen si n te kapab di pwogram espyonaj yo. Depi òdinatè w la, oubyen kèlkeswa materyèl ki nan men w, kèlkeswa periferik la, pyès la, device lan, depi l konekte sou entènèt, ebyen se yon materyèl ki sijè a pran de viris. Ou di mwens, se yon sib potansyèl de pwogram parazit. Youn nan meyè mwayen, meyè teknik pou kapab konbat kont pwogram sa yo, ebyen se pwoteje pou pwoteje machin ou an. Pa gen dout nan sa. Kisa, ou di mwens konbyen tip denfeksyon ki genyen? N ap fè w konnen gen 2 gran tip denfeksyon. Gen youn ki rele lojisyèl malveyan, les logiciels malveillants bien entendu, paske yo anpil, sa ki gen rapò a viris yo, malware yo. Dezyèm tip lan se les logiciels d'espionnage, sa ki gen rapò avèk siveyans, pran lidantite sou machin moun, voye bay konseptè oubyen kreyatè lojisyèl sa yo. Yo rele yo spyware. Donk se 2 gran tip enfeksyon sa yo ki genyen o nivo enfòmatik. Kisa lojisyèl malveyan yo ye? N a pral pale w de yo kounye a. Kisa yo ye? Lojisyèl malveyan yo, mes chers amis, ou menm k ap swiv nou la kote w ye a, donk se de lojisyèl ki pran dirèkteman fonksyonman machin ou an. Otomatikman l pran fonksyonman machin ou an. Donk, li menm, li vini pou l detwi, pou l rann machin nan disfonksyonèl. Ou kapab wè w ap ouvri machin nan jodi a la, li pran yon pakèt tan pou l ouvri. Sa e lè w fin sibi, lè w pran nan atak la. Ou lanse yon fichye pou travay, fichye a pran yon pakèt tan pou l ouvri oubyen l fèmen tèt li. Pou kont li, ou pa fèmen l, li fèmen tèt li. Oubyen li diplike tèt li. Sa yo se lojisyèl malveyan yo, se konsa yo fonksyone. Yo rele yo viris an enfòmatik. Donk, pami yo genyen sa n te kapab rele vè. Vè la li menm, se diplike l diplike tèt. Tip viris sa a an enfòmatik, se sa l fè menm, li diplike tèt li pou l rann machin nan disfonksyonèl. Il y a aussi cheval de Troie en informatique. Cheval de Troie yo se viris ankò, mes chers amis. Alò, des programmes malveillants, ann di l konsa, ki la, ki pou pote nwizans a fonksyonman machin nan. Donk, n ap fè w konnen ke viris sa yo, vè sa yo, cheval de Troie sa yo, oubyen twojan yo, yo menm, Yo la pou fè 3 gran bagay nan machin nan. 3 prensipal aksyon. Yo la pou enfekte. Lè yo fin enfekte, yo la pou yo miltipliye tèt yo, swa yo miltipliye tèt yo pou rann machin nan bokou pli disfonksyonèl. E twazyèm aksyon ke yo fè, yo atake machin nan. Enfeksyon, miltiplikasyon e atak. Se sa lojisyèl malveyan sa yo menm yo fè. Tandike lojisyèl espyonaj yo menm bò kote pa yo, yo gen lòt travay pa yo fè. Men tou lè de pote pwoblèm a fonksyonman machin nan. Ou dwe pwoteje tèt ou kont tou lè de lojisyèl sa yo. E n a pral ba w de konsèy la talè. Nou pral montre w kòman pou fè des techniques de base, des astuces en informatique ka pral pèmèt ou pwoteje tèt ou, pwoteje machin nan byen antandi, kont sèten lojisyèl malveyan e des logiciels d'espionnage. Byen ke w p ap ka fin pwoteje tèt ou nèt, paske talè a lè m ap kòmanse a m di w sa, depi w dakò konekte òdinatè w la sou entènèt, telefòn ou an sou entènèt, ebyen materyèl sa yo, yo vilnerab. E yo devni de sib pou tout pwogram parazit sa yo. Lojisyèl espyonaj yo se kisa yo ye? Yo menm, yo gen pou vokasyon pou yo konnen ki aktivite w ap fè sou machin nan. Wè, yo, se djòb yo sa menm, vin konnen pa egzanp chak jou ou ouvè machin nan, si w se yon òm dafè, ou se yon òm politik, ou se yon òm ki nan vi sosyal. Donk, moun ki kreye lojisyèl espyonaj yo, otomatikman yo voye lojisyèl sa yo ba ou. Ebyen, ou menm kounye a la, alò lojisyèl sa yo la pou gade aktivite w ap fè sou machin nan. Ki travay w ap fè, y ap kolekte enfòmasyon sou ou apati de machin nan. Lè yo fin pran tout enfòmasyon sa yo, pa egzanp, yo kapab pran modpas machin ou an, yo kapab pran enfòmasyon bankè ke w genyen, yo kapab pran enfòmasyon sou vi sosyal ou, enfòmasyon sou vi sanitè ou ke ou menm ou genyen ki trè, m te kapab di w, pèsonèl. Donk, apati de la yo fin pran tout enfòmasyon sa yo, ebyen, kisa lojisyèl sa yo fè, ki lojisyèl espyonaj sa yo, ebyen, yo pran enfòmasyon sa yo, yo voye yo bay sa ki rele sibèkriminèl la. Oubyen, m te kapab di w, konseptè de pwogram yo. Sa yo trè enpòtan. E pa twò lontan, semèn nan la, an Frans, gen nouvèl ki sòti konsa, ke gen de lojisyèl espyonaj ki pirate plis de 4839 pasyan nan yon lopital. Al fè rechèch n ap wè sa. Yo pirate done pèsonèl pasyan yo. E done sa yo, yo lage yo sou entènèt. Donk se jis yon fason, se lojisyèl espyonaj sa yo ki pèmèt sa rive, paske lè l rive nan òdinatè a, objektif li li menm, se kolekte enfòmasyon. Siveye kisa w ap gade lè w sou entènèt, ki pwogram ki enterese w lè w sou entènèt, kisa w ap fè lè w sou entènèt, epi pran enfòmasyon pèsonèl ou, epi voye bay sibèkriminèl la, oubyen voye bay konseptè de pwogram espyonaj sa yo. Pa bliye m fè w konnen tou lè 2 yo la pou pote nwizans a fonksyonman machin nan. E pami lojisyèl espyonaj yo gen 2 gran tip. Gen yon tip ke yo rele adwè, gen yon lòt ke yo rele keylogger. Yo menm se kisa ke yo fè toujou nan lojisyèl espyonaj la, sa depan de kòman konseptè a fè pwogram nan, a ki bi, a ki objektif. Adware lan li menm kisa ke l fè, se pran l pran enfòmasyon ke w gen sou machin ou an, li modifye oubyen chanje e paj wèb ou a, paj wèb ke w ap travay la. Li rete konsa l chanje li. Se gade w rete w gade w wè, li rete konsa li enstale plugin pou ou, plugin de recherche. San ke ou menm ou pa rann kont. Se rete w rete w wè w rete konsa w ap travay sou machin nan, li modifye sètèn fonksyonalite pou ou nan paj dakèy ou a. Se sa l fè li menm. Kounye a, men ou menm, ou pa yon enfòmatisyen, ou pa yon spesyalis nan domèn nan, ou se yon senp itilizatè, ebyen, Òdinatè sa deja viktim. Si w gen de done pèsonèl, y ap pran yo. E pa pou 100 rezon w konn rete konsa, ou sou machin ou ap travay pou wè ti anons ap monte vin jwenn ou, ti anons. Anons di ke w genyen, klike pou w ganye, anons ki montre w ke, e sitou anons pònografik yo, yo konn monte sou ekran pandan w ap travay, ou wè anons y ap monte, oubyen yo vini sou bwat elektwonik ou. Ebyen rezon se paske lojisyèl la enfòme aktivite w sou entènèt, sa w ap fè sou entènèt, ebyen apati de la ou wè anons yo vin jwenn ou jan w sèvi avèk machin nan. Donk se pou sa lojisyèl sa yo kreye. Tandi ke keylogger a li menm, li la pou l anrejistre, dayè se non l sa, wè, se yon pwogram ke yo rele Enregistreur de touche. Enregistreur de touche. Sa vle di ke tout sa w tape sou òdinatè a, pwogram sa anrejistre tout touch yo nèt. Tout touch ou tape sou machin nan. Li anrejistre tout. E l menm pran modpas ou. Donk, apati de la l fin pran tout enfòmasyon sa yo, ki sa l fè? Li stoke yo nan yon fichye byen espesyal. E apati de la, li voye fichye sa ale vè sibèkriminèl la, swa pa yon imel, oubyen l pase pa yon sèvè FTP. Li voye l bay kreyatè keylogger a. Donk sa yo mes chers amis fòk nou trè pridan, apati de eksplikasyon sa yo kounya, li pral rete avèk ou menm pou w konnen lè w ap sèvi avèk òdinatè w sou entènèt kòman pou siveye fonksyonman machin nan, pou w konnen èske w viktim, èske yo atake w e kisa pou w fè. Kounya ann gade ansanm avèk mwen ki lè w atake. Ou di mwen se kòman w ka detekte prezans yon enfeksyon nan machin nan. Ann di ke, piske se yo 2, ann gade prezans lojisyèl malveyan yo, malware yo, ann gad prezans yo, kòman sa ye. Ebyen, kisa w ap remake, mes chers amis? W ap kapab remake de bòg inatandi. Sa k rele bòg inatandi an enfòmatik la, se Machin ou ap plante, ok, lè yo di òdinatè a plante regilyèman l ap plante, donk sa vle òdinatè k ap li, w ap travay sou li konsa l ap, li etenn, oubyen l redemare tèt li, oubyen l ba w yon ekran ble, bon pou moun ki nan depanaj lòdinatè, ekran ble sa lè m pale de ekran ble, ou menm ki nan syans enfòmatik tou, ou menm ki nan domèn nan, w ap wè kisa m vle di a lè m pale de ekran ble. Dezyèm bagay ou kapab wè pou detèmine prezans lan, se le ralentissement. Òdinatè w la vin ap travay lan, sistèm ou an ap mache o ralanti, bagay ki pa t janm fèt. Ou demare machin nan la, ou leve, w ale a yon distans, w al fè bezwen, w al manje, bwè dlo, òdinatè a poko janm redemare. Sa vle di òdinatè a vin lan. Sa se dezyèm siy ki ka fè w di, a! M genlè enfekte. Òdinatè a genlè pran de yon lojisyèl malveyan. Twazyèm ankò se aktivite anòmal ke diske di machin ou an vin ap fè. Gen ti bri ou pa t konn tande, gen ti son ou pa t konn tande. Ebyen diske di an vin ap prezante dè anomali ke ou menm ou pa t konnen. Katriyèm siy oubyen katriyèm, m te kapab di w, estrateji pou kapab gade èske w genyen prezans lojisyèl malveyan sou machin ou, se sa ki gen a wè a l'ouverture de fenêtres étranges. W ap travay sou machin nan la epi gade w gade w wè aparisyon de mesaj davètisman sispè. Ou pa nan anyen, ou pa nan anyen. Donk ou pa ka, ou pa bezwen pè, men si w wè sa rive, mesaj davètisman, ah, il y a la présence certainement des logiciels malveillants. 5, La corruption de programme. Donk sa vle di ke pwogram ou yo la, y ap lanse san ou menm ou pa lanse yon pwogram. Ou rete, ou ouvè machin nan, ou ouvri machin ou pou al travay. Ou yon paj Word monte. Ou yon fichye ou t ap travay sou li monte san ke se pa ou menm ki lanse l. Sa yo se de siy pou w konnen, sa yo ap pèmèt konnen lè w enfekte. Answit, imel enkyetan, de mesaj ap vin jwenn ou nan bwat elektwonik ou san ke ou menm ou pa ekri moun, epi w wè yon seri de moun ap ekri w, ap pale w de kesyon ou genyen, ap pale w de rankont, ap pale w de biyè davyon, ap pale w de rezidans. ou pa aplike nan rezidans ou, yo pa ka di w gen yon green card, sa w pral fè avè l? Donk, tout sa yo se de mesaj, otomatikman ke w ale ladan yo, ebyen, w ap tonbe nan tchouboum, byen antandi òdinatè w la ap enfekte pa lojisyèl sa yo. Sa yo se de siy ki fè ou konnen kilè ou menm ou gen yon òdinatè ki enfekte pa lojisyèl malveyan. Mentenan, kilè ou kapab wè oubyen w konnen sa e siy pou lojisyèl espyonaj yo? Kisa yo ye yo menm? Gen de chanjman ki fèt sou paj wèb ou a, oubyen paj dakèy ou a, ke se pa ou k fè yo. Sa se siy ki fè konnen, a, òdinatè m nan, telefòn mwen an, gadjèt mwen an, li gen lè viktim de yon lojisyèl despyonaj. 2, gen yon nouvo toolbar ki enstale nan ba dè tach ou a. Sa yo rele ba douti lan. La a, sa se siy ki fè konnen ke machin ou an siman gen yon lojisyèl despyonaj sou li. 3, Installation d'une nouvelle icône. Ou pa enstale ikon. Si w wè gen yon nouvèl ikon ki enstale nan ba dè tach ou a, akote lè lan, kote w wè ti òlòj la ye a, sa a ankò se lòt siy ki di ke òdinatè w la genyen sa n te kapab rele yon lojisyèl espyonaj sou li. Epi 4 pou n fini, se afichaj regilye de pop-up. Sa yo, se lè w ap surfe su entènèt, ou telechaje, bon, m pa konnen, nenpòt ki dokiman oubyen nenpòt ki fichye, epi apati de la, ou wè afichaj pop-up sa yo ap parèt, ebyen sa pral di ke, a, genyen lojisyèl malveyan sètènman ki deja enstale sou òdinatè m nan. E pi gwo konsèy ke m kapab pote pou nou, nou konnen gen anpil nan nou la k ap swiv emisyon sa a jodi a ki toujou pran de lojisyèl non peyan sou entènèt. Pran antiviris non peyan, pran de pwogram non peyan, pran de lojisyèl de sonorizasyon non peyan, lojisyèl de montaj videyo non peyan, pou m site sa yo sèlman. Pa bliye, ou pran l non peyan, ou pa konn kiyès ki fè l. Kisa l gen dèyè non peyan an? Dezyèm konsèy, lè w ap enstale lojisyèl non peyan sa yo, m konseye w li lisans nan. Dèfwa lisans nan anpil! Nou pa janm pran tan li yo. Enben anndan lisans lan, yo ka tou di w a, atansyon, gen yon lojisyèl espyonaj wi nan aplikasyon sa w ap enstale a. Èske w aksepte? Nou menm se yes, yes, next, next, next. Se sa ki enterese nou. Men sepandan, nou pa janm pran le swen pou n li lisans lan. E sa fè l toujou bon. Li toujou bon, m repran l ankò. Ou bezwen yon lojisyèl pou mete sou machin ou, achte l nan men yon konseptè ki spesyalize pou sa. Lè w achte l, ebyen apati de la ou sur ke ou gon bon aplikasyon sou machin ou, ou gon bon lojisyèl ki pral ba w sèvis se peye ou peye pou li, ebyen la ou pap gen lojisyèl espyonaj ki di ke nan lisans lan gon bren de lojisyèl d'espionnage anndan pwogram sa. Sa yo se de konsèy. Pou kapab lite kont lojisyèl malveyan yo, premye bagay ou dwe fè antanke enfòmatisyen, ou dwe enstale sa k rele yon pare-feu. Enstale yon pare-feu. Ok. Enstale answit yon antivirus pèfòman. Antivirus pèfòman, ok, m pa di w al pran l sou entènèt gratwi non, w a pral achte l ou mete sou machin ou an. 2, mete sistèm eksplwatasyon w nan ajou, oubyen tout pwogram ou gen sou machin yo mete yo ajou. 3, òdinatè ke n ap sèvi yo sitou nan biwo, nan seri de travay, lakay ou kèlkonk, mete yo sou de pwofil restren. Sa vle di ke òdinatè yo lè n konekte sou entènèt pa ba yo dwa oubyen privilèj administratè. Ba yo dwa daksè oubyen pwofil dwa restren. Answit, 4, evite lè lojisyèl e fichye pirate. Paske anpil fwa, n ap monte sou entènèt, n ap pran lojisyèl pirate yo pou nou menm pou n regle afè nou, tandike M fè n konnen anndan yo anpil fwa gen lojisyèl espyonaj ki ladan yo. Donk, n ap fè w konnen ke tout travay sa yo, enfòmatisyen an dwe fè l. E nou di w sa deja, firm Sido Techno, li la pou l bay sèvis sa yo. On moun ki bezwen fè sèvis sa yo, ebyen Sido Techno disponib pou li menm fè sèvis sa yo pou ou. E nou menm nan kad emisyon sa ke n ap fè a, Sido Techno se youn ki patwone emisyon an. Sido Techno fè dyagnostik gratis pou tout moun k ap swiv emisyon sa. Yn fwa ke w abone a paj Media 300, depi w abone a paj la, ou genyen pwoblèm enfòmatik, ou bezwen konsiltasyon, ou bezwen dyagnostik pou materyèl ou, ebyen w ap jwenn dyagnostik yo gratis. Se fim Sido Techno, firme de consultation technologique ki bay sèvis sa avèk tout fan emisyon an, avèk tout moun k ap swiv emisyon an, kèlkeswa kote w ta ye. A distans tou y ap ba w sèvis. Se sa k fè n di kèlkeswa kote ou menm ou ta ye. Mentenan, kòman pou lite kont lojisyèl espyonaj yo? Nou sot pale w kòman pou lite kont lojisyèl malveyan yo, kisa pou enstale sou machin nan. Mentenan, pou lojisyèl espyonaj yo, kisa pou fè? 1, Fè atansyon a fichye ke w ap telechaje yo. Talè a m sot di w sa la. Anpil nan yo pa fyab. Yo gratis sou entènèt, men yo pa fyab. Apati de jodi a, lè w fin tande emisyon sa a, ebyen kounya la, ou s on moun avize, w ap pran prekosyon a lojisyèl ke w ap telechaje yo. 2, Lire akò de lisans ki genyen nan lojisyèl yo lè w ap enstale yo. Pa pote neglijans. 3, Choisissez votre logiciel anti-spyware, sa vle di lojisyèl anti-espyonaj. Konnen kisa pou chwazi yo. Sa trè enpòtan pou mete sou machin ou, sou gadjèt ou, pou pwoteje materyèl la kont lojisyèl anti-espyonaj. Answit, méfiez-vous des publicités au clic. Se pa nenpòt ti piblisite ou wè pandan w ap travay sou telefòn oubyen sou òdinatè, ou wè piblisite a li parèt, ou gentan klike sou li pou w gade l. Non, méfiez-vous. Sa yo se de teknik k ap pèmèt ou lite kont bagay sa yo. Pou nou fini, kòman kounya la, imajine w gentan pran, yon moun k ap swiv emisyon sa jodi a, ou di bon, mesye Edouard, m gentan viktim pa rapò a tout sa w sot di la yo, men machin mwen an lan, men m remake fichye m ap plede ouvri, ou viktim. Mentenan, ann gade kijan pou fè kounya pou siprime konplètman lojisyèl parazit sa yo, pou netwaye machin ou, pou retounen machin ou jan ke l te ye a. 1, W ap kòmanse pa dekonekte machin ou an sou entènèt, oubyen sou wifi ke l te konekte a. Sa e youn nan premye bagay. Pa bliye lè m t ap fèk kòmanse m te di w sa, sous viris, sous lojisyèl malveyan yo, sous lojisyèl espyonaj yo, yo pa sòti lòt kote ke sou entènèt. Ebyen, se premye bagay pou fè, dekonekte machin ou an de entènèt oubyen de wifi si l konekte. 2, W ap pwosede a yon netwayaj de òdinatè w la via yon lojisyèl doptimizasyon. 3, W ap skanerize òdinatè w la alèd de yon lojisyèl anti-malveyan. Lojisyèl sa yo la, yo egziste, ou ka jwenn yo achte tout kote nan fim konsiltasyon teknoloji yo genyen yo. 4, Lè w fin fè tout aktivite sa m sot di w la yo, kisa w ap fè kounya? Ebyen, w ap siprime tout lojisyèl, paske lè w fin skanerize tout lojisyèl ki enfekte yo ap monte, ebyen w ap siprime yo, ok, answit w ap redemare sistèm ou an, òdinatè a pa ka oubyen materyèl w ap sèvi sou entènèt la, li pa ka pa tounen jan l te ye a. Donk sa yo, se konsèy sa yo m te pote pou ou. Se emisyon sa m te pote pou ou jodi a. Nou konnen w ap renmen l, w ap kontan. Nou mande w ankouraje nou. Chak fwa w pataje emisyon an, se sèl fason w kapab ankouraje Media 307, ou ka ankouraje nou. Fè n plezi sa a, pataje emisyon an, poze kesyon, kòmante, like, e apati de la, nou menm, n ap toujou la pou n ba w sèvis, n ap toujou la pou nou vini, pou n kapab reponn a kesyon yo. Mèsi ankò, se te sèvitè ou, Elie Edouard, ki te pote emisyon sa pou ou. N ap tann ou pou yon lòt sòti. Mèsi.